Alo, alo, bonjou, bonswa, zanmi m yo, kòman nou ye? Ke Bondye beni nou. Se yon plezi pou mwen nan moman sa pou m kapab retounen sou chanèl lan pou nou kapab fè ti dyaloge ansanm. Mwen swete Bondye ki gen tout pouvwa kapab beni nou tout. Mwen di nou tout mèsi ki pataje chanèl sa, ki tande videyo yo e ki abòne. Byen ke nou wè plizyè moun gade videyo yo, men yo pa abòne. Ebyen, fò nou gen pasyans. Nou swete ke tout bagay ka fèt swivan volonte Bondye. Donk, objektif premye an, se pataje pawòl lan. M ta renmen ou menm ansanm avèk mwen nou rive konprann verite an. Si nou abòne, wi sa ap pèmèt ke chak fwa mwen voye yon videyo, ebyen w ap kapab wè videyo an. Lè w gen yon ti tan, ou pran yon minit, 2 minit, ou tande yon ti bagay. Ebyen, jodi an, nou ta renmen pale yon ti kras sou disiplin avèk òganizasyon Legliz Jezikri an lè l te apèn fin pran nesans. Ou konnen pawòl lan di, Bondye pa yon Dye de dezòd, men se yon Bondye de pè. Se sa l di lan 1 Korentyen 14 vèsè 33. Donk, legliz Jezikri an, ebyen, pa ta pral rete kòmsi y ap mache lan dezòd. Non. Jezi te chwazi dè zapot, li voye yo, li te fòme yo, e Sentespri Bondye te ansanm avèk yo, t ap dirije yo pou tout bagay fèt daprè plan Bondye. Donk, se konsa apot yo avèk ansyen yo, lè legliz lan fin pran nesans, ebyen, y ap fè tout efò yo avèk Lespri Sen an ki akonpaye yo an, pou yo kapab òganize legliz lan, mete disiplin au fur et à mesure. N ap pale de kèk ti aktivite tou senp ki te, yo te mete an plas. Se ki pral des aktivite kotidyèn. Apre legliz lan te pran nesans lan Ak chapit 2. Donk, lan vèsè 42 an, Ak 2, 42, yo di w, apre moun yo te fin kwè, 3000 moun yo, ansanm avèk 120 an ki te deja nan lachanm wot, y ap mache, yo di yo t ap pèsevere dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Donk, se trè byen. Se trè byen pou w mansyone sa a, pou w wè, youn nan bagay ke mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe fè, sitou nou menm k ap dirije Legliz Jezikri an, se pou nou fè tout sa ki posib pou ke gen ansèyman anndan legliz lan, gen kominyon fratènèl, genyen fraction du pain, sa vle di repa Senyè an. Repa Senyè an se yon kòmandman ke l ye. E fò ke legliz lan pèsevere dans les prières. Fò ke dirijan an, zye l ouvri pou l konprann ke legliz lan gen pwoblèm, legliz lan bezwen swa jene, legliz lan bezwen fè dè vèy, legliz lan bezwen lapriyè, paske gon seri de pwoblèm ou genyen, ou p ap ka rezoud yo si w pa priye, paske pawòl la di lan tout bagay, fè kon fè dè, toujou fè dè siplikasyon a Dye. Ou konprann? Pou Bondye kapab tande nou e rezoud pwoblèm yo. Menm lè gen maladi, menm lè gen tout lòt kalite pwoblèm, nou ka toujou adrese nou a Bondye pou Bondye kapab ede nou. Si w ap dirije legliz Bondye, make sure ke ou etabli yon sistèm dansèyman anndan legliz lan. Make sure gen kominyon fratènèl entre les frères et sœurs. Make sure ke nou pratike le repas du Seigneur. Make sure ke nou fè des prières. Wi, li trè enpòtan. Si nou pa fè sa, ebyen, dèfwa gen fatig. Men wi, si w ap fè yon bagay e ke. ou manke fè l jan w ta dwe fè l. Lè w wè sa, ebyen pran desizyon pou w kapab fè l. Ou konprann? Pase lè nou menm lòm, nou ka komèt erè. Ou konprann? Men lè nou reyalize ke nou komèt erè, ebyen se pou nou korije erè ke nou komèt yo. Donk legliz lan kòmsi apot yo t ap mete lòd, t ap mete disiplin, t ap mete òganizasyon anndan legliz lan. Donk nou pral wè, pa egzanp, te gen konferans Jerizalèm lan an lan 49, ki te pòte sur la circoncision. Nou konnen te gon seri de frè ki te apèn kwè, ki te sòti de la Judée, yo menm yo te panse ke il faut passer par le rythme de la loi de Moïse pour être sauvé. Donk se sa yo te panse lan Ak chapit 15 lan, lan kòmansman, lan kòmansman an. Ou konprann? Donk, sa k rive lè yo te panse konsa? Pòl avèk Barnabas te fè dyalòg ansanm avèk frè sa yo ki te sòti de la Jide. Men, Pòl e Barnabas pa t rive jwenn yon antant ansanm avèk yo. Se konsa, Pòl e Barnabas yo vanse deba a pou pi devan. Yo prezante l devan lasanble dèzapot e dèzansyen. Tout sa w ap jwenn tout detay lan nan Ak chapit 15. E plizyè moun te fè entèvansyon lè ka a te prezante devan apot yo avèk ansyen yo. E nou wè lè apre plizyè moun te fin pale, lapot Jak, ebyen, te kanpe, ebyen, l te pran yon desizyon. Men desizyon ke l te pran an, se yon desizyon ki te inanim, tout lòt dirijan yo te dakò. Ou jwenn sa nan Ak 15, vèsè 13. Donk, sela ve di tou ke Jak, li te youn nan prensipal moun k ap dirije legliz Jezikri an ki te a Jerizalèm. Donk, konsa, yo te pran desizyon an, yo ta pral ekri yon lèt pou voye bay legliz lan kote frè yo te sòti an, pou kapab di yo men ki desizyon yo pran. Donk, lan desizyon apot yo te pran lan konferans lan, ebyen, yo te di il faut s'abstenir de quatre choses. Gen kat bagay yo te di pou pa fè. Sa vle di, se tankou yon negasyon. Premye bagay yo pa t gen dwa fè, ou konprann, se te evite, yo te entèdi vyann sakrifye ozidòl. Yes. Donk, dezyèm bagay, yo te entèdi la prise du sang, pou pa manje san, kèlkeswa tip de san, san bèt, san moun. Ou pa gen dwa manje l. Pase san an, se tankou lan kò moun gen san. Ok, san an se tankou yon aliman ki likidifye, sa vle di ki vin an likid. Donk, moun pa gen dwa manje san, ke l se san moun, ke l se san bèt, ou pa gen dwa manje sa. Twazyèm bagay yo te entèdi, se te la prise des animaux étouffés. Sa vle di ou pa gen dwa manje des animaux ki etoufe. E twazyèm, katriyèm entèdiksyon ke yo te fè, se interdiction à l'impudicité. Èske w konprann? Gen moun ki pran twa epi yo pa pran youn. Gen moun ki yo fè efò, yo pa manje vyann sakrifye ozidòl, yo pa manje de vyann des animaux étouffés, yo pa, yo fè efò pou yo pa tonbe nan lenpidisite, men yo pran san an kanmenm. Donk yo pran san an kanmenm, sela ve di ke ou fotif. Ou pran twa, ou pa pran youn, se kòmsi ou koupab de tout. Èske w konprann? Donk, kretyen an pa dwe retounen, kòm apot yo te mansyone, yo pa dwe retounen sur la loi de Moïse. Paske lwa de Moyiz lan pran fen. Lwa de Moyiz lan pa la ankò. Donk, frè sa yo ki te kwè an Jide, yo te panse ke fò yo pase pa la lwa de Moyiz. Non, la lwa de Moyiz, li vyeyi, li chanje, li pa la ankò. Donk, se yo te dwe ranplase l pa yon nouvèl lwa, paske premye lwa a te gen de fo ladan, se sa ki ekri lan Ebre 8 vèsè 7, si la première alliance avait été sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une nouvelle. Alò, nou poko sou pwen sa, lè n ap prezante de alyans yo, Ebyen, lè n ap prezante yon sijè konsa, n ap pale plis sou bagay sa yo. Donk, ann retounen sou ka konferans de Jerizalèm, lan Ak chapit 15, vèsè 31, frè yo te redije yon lèt yo te voye bay frè sa yo, asanble kote frè Jide yo te sòti an, pou yo te fè yo konnen desizyon ke yo te pran. Sa vle di desizyon apot yo ansanm avèk ansyen yo, yo te pran. Donk, kiyès yo te chwazi? Yo te chwazi Pòl avèk Banabas. Epi, yo te ajoute Jid, ke yo te rele Basabas, ansanm avèk Silas. Yo, de nèg sa yo, se te pwofèt ke yo te ye, daprè sa ki ekri lan Ak 15 vèsè 22. Donk, de mesye sa yo, se te pwofèt yo te ye. Donk, sa vle di yon pwofèt, se yon moun k ap pale pou Bondye. Se pa pwofèt de Lansyen Testaman, men se pwofèt di Nouvo Testaman ke mesye sa yo, yo te ye. Donk ensi, an tèm disiplin e dòganizasyon, nou wè yon premye ka asanble dirijan an te sanse rezoud. Yo voye desizyon an bay legliz kote tout frè yo te sòti an, frè Jide yo, pou fè konnen ki desizyon yo pran. E sètensi ke lan Ak chapit 16 vèsè 4, yo te mande tout moun pou yo soumèt yo devan desizyon apot yo te pran an. Sa vle di, lòske kolèj ansyen an pran yon desizyon, pouvi ke desizyon an, ebyen, se desizyon ki dapre pawòl Bondye, fò w obeyi avèk desizyon an, paske Bondye te chwazi yo pou jere, pou fè la gestion de legliz. Donk ensi, frè apot yo, ansanm avèk ansyen yo, yo t ap kontinye vanse lan travay la. Se konsa nou wè, jan nou te mansyone l deja, lan Ak chapit 6 vèsè premye a 7, yo te pral fè chwa de dyak pou lòganizasyon materyèl. Paske te genyen kretyen ebre elenis yo, sa vle di kretyen jwif yo ki te kwè. Se te de Elenis yo menm yo te ye, yo t ap plenyen, yo pa byen resevwa yo, e se kòmsi w te santi gen yon ti konfli ant lèzebre elenis e Ebre ki reyèlman, Jwif ki reyèlman Ebre yo. Sa vle di te gen yon ti pwoblèm ant lè Jwif elenis e lè Jwif ebre ki te fèt ann Izrayèl. Donk, sètensi ke apot yo avèk ansyen yo, yo te jije bon pou yo te chwazi de dyak ki pou fè lajesyon lajesyon materyèl pou ke pa gen plenyen, pou ke pa gen moun ki pa sòti avèk anyen. Donk, avèk kesyon yo te chwazi dyak sa yo, sa pral ouvri pòt a apot yo e ansyen yo, pou yo gen tan yo menm pou yo rete sur levanjelizasyon, sur l'enseignement de la parole de Dieu, paske yo mete dèzòm ki responsab, dèzòm ki chaje avèk konesans, dèzòm ki plen de sajès, ki pral fè travay la, yo menm yo ka kontinye fè travay pa yo. Donk, ensi de swit, nou wè de miz an aksyon, de desizyon ke apot yo pral pran. Ou pral wè nan Ak chapit 4, pral gen yon miz an komen de byen pou yo te kapab reponn o bezwen dèzot. Sa vle di, te gen anpil moun ki sòti byen lwen, ki te vini a Jerizalèm pou yo te patisipe lan fèt Pannkot lan. Yo tou kwè se la yo rete. Konsa, yo bezwen manje, yo bezwen rad, sètensi ke frè yo te mete ansanm sa yo genyen pou yo kapab reponn a bezwen frè sa yo ki apèn kwè, 3000 moun te vin kwè, moun sa yo te bezwen manje. Men gen moun ki toujou ap diskite, fè disisyon, yo di ke, daprè Ak chapit 4 la, se la w ap jwenn orijin sa yo rele le socialisme, le communisme. Non, nou di ke ce n'est pas le socialisme, ce n'est pas le communisme. Se te plito yon mouvman, yon aksyon de byenfezans, yon aksyon de charite, de liberalite ke frè yo te rive mete an pye, sou pye, pou yo te kapab ede kretyen sa yo. E nou wè yon nonm tankou Barnabas, lan Ak chapit 4, vèsè 36 e 37, ebyen, l te vann teren l pou l te kapab bay kòb pou yo kapab ede moun sa yo. Donk, nou wè ofriramezi ap gen dèzòganizasyon e ap genyen lòd ki mete. Donk, lè w pran, pa egzanp, sou Klod, lanprè women Klod, ki te anprè de 41 a 54, ta pral gen yon gwo famin, yon gwo dizèt, yon gwo grangou. Donk, zòn Jide ta pral frape. Sètensi ke lè kretyen d'Antyòch yo te òganize yon gran kòlèk pou te ede frè de Jide yo. Donk, konsa m chonje, m kwè se Pòl avèk Barnabas yo te ekspedye pou pote, donk, kòlèk sa ale. Donk, ensi de swit, nou wè levanjil lan ap preche, levanjil lan ap gaye. Donk, sètensi ke pral genyen dè enstriksyon k ap bay, pa egzanp, enstriksyon ki relativ o zansyen e o dyak, kòman ou kapab chwazi yon moun kòm pastè, kòman ou kapab chwazi yon moun kòm dyak, ou jwenn yo pale de sa lan 1 Timote 3, vèsè premye a 13, lan Tit premye, yo pale de sa. Donk, konsa, pral genyen lan zòn yo preche yo, pral genyen de pèsòn ke yo chwazi. Dabò, dyak, ou jwenn kisa yon dyak ye. Yon dyak, di grèk, se diakonos, ki vle di yon enb sèvitè. E si w pran Women 12, vèsè 7 e 8, bon, kote pawòl lan pale de moun ki gen yon ministè lan men w, swivan don w, swivan kapasite w, sa vle di chak moun Bondye ba yo yon kapasite, yon don, e pou egzèse don Bondye ba ou an, ou pa kab rete ap dòmi anndan legliz lan, w pa fè anyen, se pou fè yon bagay pou Bondye. Ou ka yon anseyan, ou ka yon predikatè, ou ka yon pastè, ou ka nenpòt ki bagay, sèlman priye Bondye, Bondye va ba ou don ke l wè w genyen an. Èske w konprann? Fò w pa rete la kòm yon moun ki ap dòmi. Fò w fè yon travay pou Bondye. Pa chèche sèlman le materyalis. Pa chèche sèlman bagay ki bon pou lachè an, men eseye fè yon bagay pou Bondye. Donk, ou pral wè yo pral genyen, yo pral chwazi de dyakonos, de dyak. Eskize mwa, dyak lan, vle di an grèk diakonos, se de sèvitè ke yo pral ye. Ou pral wè yo chwazi de zevèk. Yon evèk an grèk se episkopos, ki vle di yon sipèvizè, yon sipèvizè, yon moun ki pral genyen kapasite pou administre yon ministè, le ministère pastoral, w ap jwenn sa nan Ak chapit 20, vèsè 17 a 28. E dabò, pou yon moun pastè, ebyen, se Sentespri ki pou chwazi w. Lè w li Ak 20, vèsè 17 a 28, w ap wè sa. W ap wè li Tit premye vèsè 7, 5 a 7, w ap jwenn sa. Donk, yon pastè, se yon presbyteros an grèk, presbyteros ki vle di ansyen, yon ansyen vle di presbyteros an grèk, sa vle di se yon moun ki pral gen fonksyon pou pèt twoupo Bondye an, sa vle di defann twoupo a, ou, yon pastè dwe gen anpil konesans pou l kapab defann pawòl lan. E nou wè gen pastè ki travay non sèlman kòm pastè, yo travay tou a levanjelizasyon, daprè 1 Timote 5 vèsè 17. Ebyen, moun k ap fè fonksyon de pastè yo, ebyen se pou ou etidye, priye Bondye, paske se Bondye ki ka ba w konesans, sajès avèk konpreyansyon pou dirije pèp ke Bondye ba w responsab lan. Donk, ou gon gwo responsablite, menm jan apot Pyè te di sa nan 1 Pyè 5 vèsè 2. Donk, li te egzòte ansyen yo, tankou li menm ki ansyen, pou yo pèt twoupo a daprè le plan de Dieu, daprè la connaissance de Dieu. Moun pa vin, moun pa vin pastè konsa konsa, jan w wè moun yo ap fè nan lari an, yo annik ale, yo chwazi pou yo vin pastè. Non. Ou pral jwenn genyen de kalifikasyon ke yo mande, Pòl mande Timote, Pòl mande Tit pou yo kapab vin yon pastè. Lan 1 Timote 3, vèsè 1 a 13, lan Tit, chapit, lan Tit 5, je crois, wi, wi, ebyen, ki pral mande w kalifikasyon pou genyen pou kapab, wi, de preferans, ann di se Tit premye, Tit premye, vèsè 5 a 7, ki pral pale sou kalifikasyon pou moun vin pastè a, w ap eskize m, e se Tit premye, vèsè 5 a 7, ebyen, e lè n a retounen yon lòt fwa ankò, n ap pral pale de plizyè kalifikasyon yo mande pou yon moun vin dyak, pou yon moun vin pastè anndan legliz lan. Se pa annik rete on moun pran desizyon, m vle pastè, m vle dyak. Non, non, non. Gon jan pou vin pastè, gon jan pou vin dyak anndan legliz Jezikri an, pase legliz Jezikri an se pa yon denominasyon, se yon enstitisyon. Kòm nou te wè sa deja, Jezi Kris te di, Je bâtirai mon église. Legliz Jezikri an, li fonde sou ansèyman Jezikri an, e ou pa ka chanje ansèyman Jezi Kris te bay lan, pase pawòl la di sa lan 2 Jan chapit, 2 Jan, se yon sèl chapit lan genyen, vèsè 9 et 10, Quiconque va plus en avant et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu, mais celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Si yon moun vin lakay ou, pa anonse w doktrin Kris te preche an, pa resevwa l lakay ou. Ebyen, zanmi m, Frè m, sè m, ann nou kenbe la, ann nou etidye ansanm. M ap mande w pou w abòne, pataje videyo a avèk lòt moun. Nou pa fè kèk abònman, sa fè prèske yon mwa pa gen abònman. M ap mande w pou pataje. Jis tande videyo a, yon 2 minit, yon 3 minit, epi abòne a chanèl lan si w santi ke se sa kapab ede w ansanm avèk lòt moun. Ebyen, se te Amilcar Thelusma, disip de Jezikri. N a retounen pou nou pale ankò sou lòt bagay ki konsène Legliz Jezi Kris lan. Ke Bondye gen tout pouvwa a kapab avèk chaken de nou. Mèsi. A la pwochèn.